Gen yon spot k ap sikile sou entènèt la. Se yon bestseller ki fè l. Se yon bestseller ki montre kòman pou memorize, kòman pou aprann pi byen. Misye di konsa ke si konesans se yon pouvwa, aprann se yon sipè pouvwa. Sa m remake, pou w gen konesans fò w aprann. Si w pa vle aprann, ou pap janm gen konesans. Se aprann chak jou. Aprann yon nouvo bagay. Li anpil. Ayisyen pa renmen li. Ayisyen pa renmen fè lekti pou l aprann yon seri de bagay. Ayisyen plis renmen tande lòt moun k ap di de bagay ki, sa vle di ki pa vrè. De moun ki gen seri de mit nan tèt yo, k ap pale de bagay ki pa vrè. Ayisyen renmen pran tankou yon moun ki deja li leve li tande l ap pale, li renmen pran yo pou Bondye. Li renmen pran moun sa tankou pou yon pakèt bagay, sa vle di moun sa pa ka fè erè. Moun sa se li k ap fè l depi dèzane, sa vle di moun sa gen eksperyans nan sa l ap fè a, sa vle di l pa ka fè erè. Vin remake ke lè w pa li, tout tan w pa li, w ap pase dèzane ou pa janm manyen yon liv, ou pa janm fè yon lekti. Kounye a, plen liv sou entènèt gratwi. Ou gen telefòn, w ap plede fè aplikasyon, pran aplikasyon Gmail pou fè Snapchat, pou fè de foto pou voye sou Instagram. Sa yo pap itil nou anyen. Mete bèl tenis pou fè foto, sa pap itil nou anyen. Mete bèl rad pou nou fè foto, ti videyo, sa yo pap itil nou anyen epi yo pap mennen nou okenn kote. E ou pa yon atis, ou pa anyen. Sa ou dwe fè se envesti nan tèt ou. Envesti nan tèt ou, achte liv, aprann sou entènèt, aprann devlope yon kou. Pa janm gen bagay ki twò piti. Martin Luther King di, si yon moun, si w ap fè yon bagay, fò w fè l byen, jiskaske pou zanj nan syèl la di, waw, men yon moun k ap fè yon bagay ki byen, k ap travay avèk amou. Menm bale w ap bale, fò w bale pou ke menm sa k pral vini, menm sa k te mouri, menm si yo ta revini, yo p ap ka fè l pi byen pase w. Se sa, fò aprann. Fò aprann. E, m ap pale, ban m pale de vi pa m, ban m fè yon brèf pase sou vi pa m. M fè dezan nan yon peyi, m pa pale lang peyi a. Sa fè sa. Parès, mank de volonte, sa vle di mank denterè. Sa vle di m pa sou aprann vre. Men si m te vrèman sou sa, sou aprann, m t ap fè plis efò, menm a 50 pousan, 40 pousan, m t ap rive reyisi lang lan. M pa rive reyisi l paske pa t gen yon mank de volonte, gen yon mank de volonte e manke detèminasyon. Pa chita nan, pa chita nan pale a zanmi, pran plezi a zanmi. Zanmi ayisyen plis envite w nan pwogram, envite w nan fèt. Men zanmi ayisyen pa janm envite w yon kote pou al fè lekti, pou al pran liv, pou al li, pou al aprann yon seri de bagay. Pa janm envite w kote sa yo. Si w vle vi w chanje, fò w aprann. Aprann tout sa w pa konnen. Aprann fè de bagay. Pa janm gen anyen ki twò piti pou w aprann. Aprann kouti, fotograf. Pase, wè sa w ap minimize yo, sa w ap inyore yo Ayisyen, se yo k bay plis lajan. Imajine w de konpayi k ap fè videyo pou des Ayisyen, pou atis ayisyen kounye a. Ou panse se moun k ap fè mizik la ki fè plis kòb? Oubyen konpayi k ap fè son, konpayi lebèl yo, konpayi k ap fè videyo yo ki fè plis kòb? Atis la fè kòb, m pa di atis la pa fè kòb, gen atis ki rive fè plis kòb. Men atis, moun k ap fè videyo yo, moun sa yo fè anpil, anpil kòb. Paske yo pa fè videyo pou yon sèl atis. Sa vle di, wè sa n ap inyore a nou menm Ayisyen. Nou se yon pèp ki vrèman, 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 vrèman dans l'ignorance, dans l'ignorance. E sa fè n ap soufri anpil pou nou ta rive sòti. Chak jou m poze tèt mwen kesyon, m toujou ap di kèt, wow, chak maten m reveye m mande kèt, sa Bill Gates gen pas, gen, genyen pase m ki fè m pa ka fè sa Bill Gates te fè? Sa Steve Jobs gen pase m ki fè m pa ka fè sa Steve Jobs fè? Sa Jeff Bezos fè gen pase m ki fè m pa ka fè l? Sa Jack Ma gen pase m ki fè m pa ka fè sa Jack Ma fè? Sa Michael Jordan gen pase w ki fè w pa ka fè, pa ka fè sa l fè? Sa Messi gen pase w ki fè w pa ka fè sa Messi fè? Messi gen 2 men, 2 pye pou l choute, ou gen 2 men, 2 pye, epi w gen menm pasyon avè l. Ou ka fè plis. Ou ka fè plis ke Michael Jordan. Sa yo gen pase w? Non. Èske yo gen sèvo pase w? Non. Men se detèminasyon, travay, prensip, disiplin. Sa ap ede w rive lwen. Detèminasyon, prensip, disiplin. Li anpil, li chak jou pou w ogmante savwa w, pou w ogmante konpetans ou, pou w ogmante konesans ou. Ayisyen lè nou rive nan yon peyi, yo toujou plis imilye nou. Imajine w, si 200 mil Ayisyen sòti nan yon peyi, y al nan yon peyi etranje. Ou ta rele tout Ayisyen sa ou di ekri non yo e avèk pwofesyon. Ou pap jwenn 20 mil nan 200 ki gen pwofesyon. Sa vle di nou la, nou Ayiti, n ap ranse, n ap fè yon seri de vye bagay, epi tout mond lan ap di nou, nou pa konn anyen. Paske nou pwouve l. Statistikman, lè nou rive nan peyi a, 200 mil moun rive nan yon peyi, ou pa jwenn 20 mil ki gen pwofesyon. Sa vle di, statistik moun k ap aprann lakay ou, li vrèman ba. Li vrèman ke ou pa gen moun vrèman ki ap fè yon seri de bagay. Sa vle di, nou menm Ayisyen, nou pa vle aprann. Nou nwa plis sou chowòf, sitou Ayisyen. Nou plis sou chowòf, nou plis vle fè wè, nou plis vle fè wè, a m gen tèl mak tenis Adidas, m gen tèl jeans Calvin Klein, m gen tèl chemiz de Dolce Gabbana, wa, tout sa yo se pasaje. E yo ka fini, men sa, konesans ou gen nan tèt ou, konesans se pouvwa, pouvwa. E pou ka jwenn pouvwa sa fò w ale nan sipè pouvwa la ki se aprantisaj. Aprann, sispann pase tan nou sou rezo sosyo ap gade de funny, de videyo funny, m pa di nou pa gade yo, fò nou divèti nou, men fò nou gade de videyo k ap aprann nou yon ta de choz ke nou pa konnen. Aprann! Aprann fè lekti, download liv. Li, li, gen liv sou Michael Jordan, gen liv sou Obama, gen liv sou yon pakèt moun, sou Jack Ma, sou Steve Jobs, gen yon pakèt moun. Fè lekti, aprann, aprann konnen. Lè w aprann, gen de pa, gen de bagay jounalis la ap di w p ap pran l. Ou, li p ap antre nan sibkonsyan w. Gen de bagay pastè ap di w p ap antre nan sibkonsyan w. Pastè ap di w ke priye pou mirak fèt, men pastè a pa di w travay. Benediksyon, lè pastè a di w Bondye pral beni w, men si w te entèlijan, si w te konn li, ou t ap di, ou t ap poze tèt ou kesyon, kòman pou Bondye beni w? Pou Bondye beni yon moun, fò ke moun nan gen yon bagay nan men l ke li ka fè. Fò ke li gen talan l l ap devlope, fò l gen yon detèminasyon. Imajine w lè Moyiz te devan lanmè a, li te gen yon baton nan men l. Avèk baton sa, Dye te di, itilize l. Sou baton an te gen yon benediksyon k tonbe. Men, jounen jodi a, ou p ap aprann, ou pa konn li, ou pa konn li byen, ou pa konn ekri byen, ou pa gen anyen nan mantalite w. Ou pa gen anyen lakay ou ke ou ka eksplwate. Epi, pastè ap di w, benediksyon lan pral ouvri. Kòm an Ayiti, yo fè nou kwè, pati Ozetazini, ale nan yon lòt peyi, al fè, al devni des esclaves pour les étrangers, yo rele sa benediksyon de Dye. Se yon dinamik ke yo mete nou ladan l, yon priz sikolojik paske nou pa li. Nou pa fè lekti, nou pa renmen fè bagay sa yo. Nou pa renmen konprann yon seri de bagay. Jenès la, nou se fiti peyi a. Pa gen yon bagay ki fèt deja ke nou menm nou pa ka fè l. Pa gen yon bagay ke ki nan mantalite w, ki nan espri w, yon rèv ki pa ka reyalize. Si ke yo kapab reyalize des engins lourds, des vaisseaux spatials, des hommes ki pa t menm konnen, des ampoules électriques, des ordinateurs, des voitures, se ke yo ka egziste, yo ka reyèl, nou les noirs, nou pèp ayisyen an, nou kapab fè yo tou. Pa gen kesyon de mank de mwayen. Yon moun ki vle fè yon bagay, l ap chèche yon mwayen pou fè l. Yon lòt ki pa vle fè l, l ap chèche des excuses pou l di ke gen tèl pwoblèm la, gen tèl pwoblèm la, m pa ka reyalize sa, m pa ka fè sa, m pa ka fè sa, m pa ka dis, m pa ka dat. Si w ap imajine, jounen jodi a, m toujou di sa, mond lan vin pi fasil pou ke yon moun reyalize yon bagay, depi ke li posib pou l fè l, l ap reyalize l, depi ke li detèmine pou sa, l ap reyalize sa li vle a. Ou imajine w lontan pou yo te fè yon avyon avèk tout de bagay ki pa t genyen, ki potko egziste, ki potko vizib jounen jodi a. Ou ka al nan yon magazen, pa egzanp, ou achte yon fyouz pou vin repare yon bagay. Lontan l pa t konsa. Lontan moun ki te pou jwenn fyouz la, se anpil lajan e anpil tan nan chèche nan mond lan, fò ta chèche anpil kote pou ta jwenn yon moun k ap fè yon fyouz, kote pou ta jwenn yon moun k ap fè yon sikwi entegre. Jounen jodi a, w ap jwenn tout sikwi entegre nan tout mache, nan tout, nan tout, nan tout kote y ap vann elektwonik, w ap jwenn li. W ap jwenn dyòd, w ap jwenn tout konpozan elektwonik. W ap jwenn tout konpozan mekanik. Nou genyen yo, nou pa vle fè. Alòske moun ki t ap envante premye yo, yo pa t wè l. Se jis nan imajinasyon l te ye. Fò nou ta poze tèt nou kesyon, men kòman moun sa fè fè bagay sa? Waw! Nou kapab sèvi a menm bagay sa yo pou nou fè dè inovasyon nan telefòn, nan machin, nan pa gen yon rèv ki pa ka reyalize. Nan mezi ke ou detèmine, w ap twouve yon mwayen. Afòs ke ou gen yon konsyans, ou gen yon detèminasyon, yon flam, yon dezi k ap brile anndan w, menm zanj nan syèl la, Bondye, Menm Satan ap mete ansanm pou kapab reyalize pwojè sa. Lefèt ke dezi a tèlman ap brile anndan w, tout moun nan mond lan ap mete ansanm pou ke pwojè sa posib. Jounen jodi a, si pa t gen dezòm ki te la pou te panse, pou te reflechi, pou te di kèt, mond lan dwe gen sa, mond lan dwe gen sa, de plan, imajinasyon. Jodi a nou pa t ap gen yon mond. E m toujou di sa, lòm jenyal. Lòm jenyal. Se vre, malgre tout enpèfeksyon lòm genyen, malgre tout jalouzi, haine, la haine ki egziste nan nou, malgre tout sa nou nou rayi frè nou, n ap envante zam pou tiye frè pwòp frè pa nou. Men, nou just jenyal. Nou jenyal sa. Nou se des hommes extraordinaires. Nou menm nwa, nou menm ayisyen, nou kapab fè plis. Nou kapab fè. Gen yon nwa, gen yon video m fè, yon nwa ki rele Keita ki envante yon machin medsin ki pral revolisyone mond lan. E m bat yon gwo bravo pou sa. Misye pwouve ke nwa kapab fè. Ou kapab fè nan tout kote w ye Ayiti a. Ou kapab fè. Nan tout kote w ye Ozetazini ou kapab fè. Ou kapab, gen anpil bagay sou nèt la y ap montre fè. Nou kapab kòmanse pa yo, kòmanse pa piti. Nou kapab kreye dè aplikasyon, nou kapab kreye dè bagay, men fò ke ou panse, fò ke ou nan chan. Fò ke se sikolojikman, kote w mete enèji w, se la espri w ale. Yon moun ki mete tout enèji l nan Bondye, espri l ale vè Bondye. Yon moun ki mete tout enèji l nan Satan, espri l ale vè Satan. Se sa. Ou menm ki mete espri w tout nan teknoloji, espri w prale vè teknoloji. Yon moun ki mete espri l nan mizik, espri l prale nan mizik. Sa vle di, de jou an jou w ap enspire plis de kote ou mete enèji w la. Ayisyen, Ayisyen, m panse nou gon peyi k ap degringole. M panse ke nou gon jenès k ap, ki nan yon pant k ap, k ap chavire de jou an jou. N ap fè bak chak jou. N ap fè bak paske nou p ap li, nou p ap fè lekti. Epi, m pa konnen Ayiti, si l gen sikològ, si l gen sosyològ, moun sa yo p ap reflechi. Kote ekonomis peyi Dayiti? Moun sa yo pa reflechi pou vin avè plan de sistèm. Kisa ki fè se fenomèn koz, efè. Sa vle di chak fwa te gen yon pwoblèm, yo sipoze envante yon solisyon, yo sipoze fè yon, twouve yon solisyon pou tèl tip de pwoblèm. Nou menm Ayisyen, chak kon gen pwoblèm, Nou jis chèche de rakousi, jis de solisyon tanporè pou nou fè yon bagay. Men jamè chèche vrèman yon solisyon kote nou kapab fè de bagay dirab. Gen pwoblèm ensekirite, nou te kapab rezoud li. Men nou pa chèche sa.